Hey, Aitibwekom mwenam zemesye, bonjou mousan tout moun ankon yon fwa, nou kontan avek ou pou nou pote nouvel video de formasyon sa pou ou anmenm tan mwenam zemesye e mwenam dou gen gwo kouri nan peyi d'aiti apre ke mwen group gang gang ki pote nou krasi maria ki gen nan tete li vite lom mwenam zemesye e fe yon gwo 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 atak la sou jurnalist mari lu si bonom mwenam zemesye kote bien, vite lom arive kidnap e jurnalist lan nan 3 je du maten e nan 5, vite lom pral libere eh jounalist Marie-Lucie Bonhomme Se jounen eh 13 janjouen 2023 Ki gro atak sa fete Se so jounalist sa ki an pil moun konen An pil moun respekte An pil moun menm di son ikon Eben eh nasyonal pou sa ki jounalist sa li menm li represente Nan peyi d'Haïti Eben eh la videyo sa menm zemesye nou pral kite ou tende Eh Kip kalite komplot ki e komplot sa teye pou arrive mette la patan sou jounalist la. Eske se paske el atake e, dok, e, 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 e bou evide sa a ki Ariel Henry ak tout pouva al regle nan peyi Jamaik la. Eh Je diya la, menm eh kon si la, Jamaik la, evite eh lom krasi, mse entre nan son oto, mse devalorize son oto. Donke bagay yo grav, bagay yo grav menm se mese nan, nan verite sa a. Foka pou l moun kone, ki sa ki pase reyelman, eske vite l om, se l od ke yo pase, pou l al fe atak sa sou Marie-Louis si bon om, pou l al fe atak sa sou konsila, e jama ik la. Mèdames et mèsyè, nou pal kitou dekouvri sa ak tete, nan videyo sa, nabdounè. La nan, madame sa, Marie-Louis si bon om nabgade sou ekran la sosyete. Ouè, sandou la moun yo pat sou bre tete avre, ouè koun yam gen di mil moun kapè flat sou bre tete ya. Sou ou bagen 10.000 moun sou vre te te a konon son mouve, ou e. <laughs> son fote te wey, ou son fote te, ekoute, tel bagen fote te la emisyon, fò mou li je di sa, ekoute, eske nou konen nega gzam, atake, kai ma rilisi bonom, sak pasi a li grav, li tre grav, li trist Gain des détails, moi pas besoin rentrer là-dedans, mais nous cas seulement imaginer. Parce que, selon information, d'ailleurs, mon tweet n'était Radio Vision 2000 fait, ont parlé de vers 3h du matin, dans le tweet là, comme ces deux bagues qui passaient l'autre bord. Ma sous ça, mais c'est de très tôt est rentré Kai marie lucie Bonhomme de Kidnappel, la raie. Vous Comprenez ça, m'a d'expliquer là. Marie-Lucie Bonhomme, journaliste, Radio Vision 2000, qui est présentatrice, rubrique Invité du jour, que lit généralement Valérie Numa, je ne veux pas la Valérie Kondfeli. Et Mkoua une émission sous télé pluriel, je ne sais pas s'il toujours fonctionnait. qui fait partie, gang l'homme, Na yo debake ka yon marilisi bonom nan 8 Yo yu kidnapel, yo pati akle ah, Bayot reswe Se vre gan pil moun ki, ki komante, ki jan pil bagay negatif Paske yo pral liberil par la suite Mpa kon sak rive, mpa kon sak pase Se bandan yo rentre lakay li yo al pran Lakay li yo al pran Banan la ou non, yo entren dan la kali yo al prel yo kidnabel Yo pati ak li Ta asemble yo menen l bay Pons Pilat Ki se chev gang navite l om Yo fin pose l kestyon ke yo anvi pose l Yo pote ale sa yo ka pote ale dan kay la On tit apre, yo libere l Jabas Ponte benin Love him, patyon fase Depi men premye joun bin nan mota Mwen tou rou, jou jwen, plis mal ke bie oh. Oh. Le spwin, pa jaman ple Akos te tapman ke msi si ba Yo plis, we men, le ma ple Moun mwen febye ak yo apri nan malem Moun mwen mwen mouz anbibje ak karakter Malde sa mwen toujou Kepeke mwen Le zonman fe konplok ou detu vimwe Ou de baba ak se yo tim Nadia Mwen mwen se yon Toujou Ou ete konfyan Diyo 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 pou mwen se yon Liye mpache konbe mwen Oh Lord, Maintenant, ça très fort. Yo allez au allé kidnapper Marie-Lucie bonhomme, la Kayli. Yo éviter l'homme. Selon information yo, éviter l'homme poser le question que le besoin posait poser. Il ça yo libéré -li. Mais il sa plizyon moun proj li rapote, yo piye lakay li. E yo di pou kapab evalye de ga ke nega gzam yo fe lakay li. Sa pa fini. Sa se le ka de ma relisi bonom. Ba m tou prezante nan lot info wa, ma fon sol analize sou sa. Nan menm zon nan, ki se ankor tabar, tou pre, an sak do la, Tout près ambassade des États-Unis. Tout ça va passer tout près ambassade des États-Unis. Avant hier, vous a débarqué un pasteur qui habitait presque même côté avec l'ancien sénateur Evalier Boplan. Il est entré dans le il et il pété coup de balle, etc. C'est grâce à la vigilance de la police qui fait que tout le monde tranquille. Après ça, ils ont rentré le Cantave, Calmura Cantave. Ils ont débâché dans cala, ils ont pété coup de balle, ils ont crasé barrières. Ils ont boule presque toute bagarre dans cala. Maintenant, on regarde, garde hier sous écran, image ça y Ça dit, ils ont attaqué Marie-Louis ce matin. C'est pas suffisant, c'est pas fini. Image, n'a regarder gardé sous écran là. C'est côté. Nèk vite lòm yo debake nan son oto Son oto se antropriz la fami wouziye ap jere Nèk yo debake la Se sa oubliye yo pa fe Nèk yo mette du fe nan de showroom antropriz lan Nèk yo volo un paket masjin Yo boule sa yo pak ale ak yo E jist mouman ap pale la Il environ trois agents de sécurité. Ils pa pas de contrôle. Je ne sais on a peut-être fait une émission, si on gen de contrôle. Mais tout après-midi, on a vérifié. Il trois agents de sécurité. Ils pa pas de contrôle. Ils n'ont pas de Si au vivant, si au est mort, si au kidnappé, ils perdu contrôle. Ils n'ont pas de contrôle. Ils n'ont qui passé jusqu'à présent. Sauf que les gens débarqué dans son auto, ils ont attaqué yo mettez du feu, yo piller, yo voler, yo virer de aller tranquillement. Ils yo, yo fin fait action ça. Jean a regardé sur écran. N'ego débarquait dans son auto. N'ego volait en quantité machines qu'il capables, c'est-à-dire toutes machines qui disponibles qu'il est sorties à tirer au brin. yo yo yo, yo mettez du feu en dedans. Quand deux showrooms, n'ego mettez du feu. Yo boule les machines tout. E jan m di ya gen 3 ajan de sekurite, e m ka menm site nan moun sayo, selon wechech ke m tap fe, pou m de konen egzatman ki sa ba elan ye, m tap ese gade justeman, e ki sa te pase ya egzatman, e ben la sosyete wè oui, gen 3 ajan de sekurite, ke eske n de kapab di pote dispari, Bon, nous ne pouvons pas dire, mais jusqu'à présent, ce qu'on a cherché, c'est Enoch-Pierre, donc il y a le capitaine de là, il y Fanor, et puis il y a Claude, Pierre Enoch, Fanor Woody, Claude Tinouk. c'est parmi trois agents de sécurité que l'on a cherché jusqu'à présent. Il n'y a pas de nouvelles, selon les dernières informations que nous avons Peut-être si si vous avez liste, on va regarder après. Se pati ko zek pase an ba Jan ap gade sou ekran la e, Preske gon negyo ale a preske un dizen de veyikol Yap e Negyo boule de chou ou mante ou priz lan Negyo alak machine Men yon nan pi gwo enkyetude ke responsable genyen Se 3 anjan de sekurite sa yo Yap cheshe ke ou pa we Men nan an fonti analize ki tou kouti Nzou yo kidnapè Marie-Lucie Bonhomme an de la Kali. Marie-Lucie Bonhomme habite tabar. Li habite ant ambasade des Etats-Unis e konsula Jamaik ki nan son oto. Sa te bie sa map di la. Nan son oto se la konsula Jamaik la ye. Eske son kouensidans? Na pose kistyon. Eske se yon kouensidans? Paske sa dek arive ke Puiske se nan fief gang nan yo ye Vite lom gen do a deside Atake yo a nepot kel momen donen Paske pa gen l'Etat, pa gen dirijan Se chef gang yo ki deside Fe sa ouble nan peyi ya Sa diyan, sa m pa gen dout Men mwen men m al kestyone Paske son oto Se la dan Konsulat Jamaik lan ye Aloske sa arrive nan momen Gon paket akter politik Qui a le calé, comme il Jamaïque, parce que il y a le régler. Il y le régler. C'est comme il y a le Jamaïque, sous base que a cherché solution au pays. Alors que si nous avons cherché solution au pays, avant de manger dans l'hôtel Hôtel Caribé, vendre des boutons, chargé l'espace dans le pays, quand nous avons réuni pour discuter entre nous. on est capable faire? Ou menm la, e bagay e bo kios oksid jantiya la, ndek a reyuni sou chot mas la la, epi n'pale. Nan, nan la akou pale, ndek a reyuni la, epi n'mete de tante la, epi n'pale. Aske e peyi na pale, nou pa bezan nan liks pou n'pale peyi, non? Les e peyi wap pale, orontre, se nan, nan mas la ode san wale pale peyi, oui? ou dek am ap reyuni la devan pepetuel sou bele? Men nou fin kras el nou pa bezon Nou ne ka reuni sou bel el avin al pale Se de peyi na pale Men bat bezon mont avyon Etc Koun ya tout moun avin pale franse Fes uzu Pointu Tu li tu tu chapo pointu Se sou blof nou ye Donk eske son koinsidans Pendan al bwebi koul nou jamaik E pi yo atake son oto Ki se la dan Konsula Jamaik la ye Mari lu si bon om Baron ki posisyon li te gen Paske m pa tande le lon bo titan Mbaron ki posisyon li de gen yon fase bay kal fèd Jamaik lan, menè gyo atakel maten yon aloske li habite antre ambasade des Etats-Unis e et konsula Jamaik ki trouvel nan son oto. Cheche yore ya, cheche yore ya. Jamaik fèmè konsula. A konsula yon alie monshe.